Nou gen avèk nou yon joli demwazèl, se yon kandidat, youn ki ap sibi egzamen bakaloreya pou jodi a. Nou konnen se jodi a se 6 out. E n ap kontinye ansanm avèk li, n ap di l bonswa e li va di nou kòman l rele e nan ki lekòl li sòti. Bonswa, non pa m se Pierre Modeline, m sòti nan lekòl John Washington. Pierre Modeline, li sòti nan lekòl George Washington. Ok, vwala, George, se kòman ou te wè premye jou egzamen an, e kòman w te konsevwa chimi an, e kòman w te wè lòt matyè la, e si w di se konbyen w te kapab bay tèt ou? Wi, egzamen an, li pa t mal. Si w te etidye, w ap wè egzamen an byen fasil. Si w te travay, w ap wè chimi an byen fasil. E syans sosyal la ankò jodi a, se yon bagay byen fasil. M poko konn pou sa k ap vini, men depi w te travay, w ap toujou wè egzamen an byen fasil. Ok, e èske fason pwofesè yo te travay ansanm avèk nou, e de septanm a nos jours, èske ou santi vrèman ou te nan po w, ou santi e fason yo t ap travay ansanm avè w la, donk se sa, e ou wè anpil anpil nan sa yo te fè ansanm avè w? Wi, m wè tout sa yo te fè yo. Bon, m wè valè nan yo, ou ka pa jwenn tout, men kanmenm ou wè pifò nan yo. Ok, e se ki garanti ou kapab bay direksyon lekòl ou sòti a? E piske nou konnen yo voye nou al reprezante yo, èske ou garanti yo n ap pote siksè, n ap ba l 100 sou 100 nan egzamen an, e kòman ou wè reyisit ou tou sa? Wi, n ap pote siksè, gras a Dye, n ap reyisi, n ap fè lonè lekòl la. E dakò, e se NS 4, nou gen NS 3. Se ki konsèy n ap pote bay elèv NS 3 yo e pwofesè ki t ap travay ansanm avèk nou, ki konsèy n ap pote pou yo parapò elèv 3 ki pral nan men yo a? Kontinye travay plis. E dakò, e mèsi Pierre Modeline. Se te kolèj Rwa George Washington ki te ansanm avèk nou. Nou di l mèsi paske l te aksèpte vin nan mikwo Cosmo TV Show. Se toujou zanmi w, enjenyè Charles Whisky, le modèle de l'exception. Tchaw!